Mesaj ke mwen gen pou prezidan, sa fè 2 mwa ke Bondye te voye m di nan yon radyo ke li pral pran l paske li pral met yon moun, li pral mouri paske li e li k pral met moun, pap gen eleksyon ankò. M te voye, m te di l sa deja depi lane dènyè, men l pa koute la vwa de Dye ditou. Ebyen kounye a Bondye pral fè l wè sa l te di an. Le 10 fevriye 2021 an, m soti nan radyo e Télé Éclair maten, maten deba. M sot di, Bondye voye 3 kategori de moun, moun. 3 kategori de moun. Ki se prezidan an, opozisyon epi nasyon an. M te voye di prezidan konsa, sonje ke depi 2018 ke l te di l li pral gen pou li mouri paske l te ba l plas premye, li pran plas premye a, li bay li ak dyab, ak blan. Ebyen li vin raple l ke lè a rive. Li te di l pap kite l fè 5 an, l ap pran l. Enben lè a rive, li pral mouri. Li te di m ban m de fason ke l ka pran l, swa li mouri pandan l sou pouvwa a an Ayiti an, oubyen li voye chèf leta ameriken an pran l. Sa se pou prezidan. Lè a rive. 2 mwa pase, 10 avril la sot fè 2 mwa depi ke m sot nan radyo a, al di sa. Pou opozisyon menm, li voye di opozisyon, li te voye di opozisyon, li pa bezwen bat kò l konnen ke se li menm ki pral mete prezidan atè pou l met moun pa l. Non, jou a rive, se Jezi Kris ki rive, Jezi Kris pral pran pouvwa l nan men Satan. Li pral pran Jovenel Moïse epi li nèk mete yon moun. Nèk mete yon moun, moun sa pral kòm yon liberatè pou pèp ayisyen. Kòm yon sovè ka pral retire pèp la nan tout nan touman, tribilasyon, tray, doulè sa ke nou ye. Pou nasyon an menm, li voye di nasyon an konsa, se pa yo menm ankò ki pral mete moun, paske se Jezi ki rive. Afè kesyon vòt, eleksyon, moun pral poze kandida pou vin tèl bagay. Men kòman sa pral fèt? Se jis, yn fwa ke l mouri epi Bondye ap jis pran moun nan, li mete l. Se avèk pwisans li, avèk lespri. Li te voye di l konsa, se pa ni fòs li, ni sòlda l yo, ni zam otorite, m te di l sa ane dènyè, pa ni zam bandi. Paske prezidan an mouri, mwen menm Senyè ap fè m di kiyès ki pral prezidan peyi an. Yon dènye prezidan k ap genyen, aprè sa se wa ki pral genyen nan peyi an. Yon wa k ap reprezantan Jezi Kris, k ap reprezante Jezi Kris sur la terre. Men Jezi Kris se nan syèl la l ap ye. Li pral renye men li p ap vin sou tè a. M gen non wa a e m gen non moun ki ap prezidan, dènye prezidan Ayiti, yon prezidan espirityèl, yon Ayisyen, yon pitit Bondye, k anndan Bondye. Se sè Marie Sony Laura, se natif mwen, se yon anvwaye de Dye. Mwen soti di kote de Belladère nan Plato Santral, dènye ti vil nan Belladère la. Sa vle di ke Bondye jis fè l konnen ke lè a rive, li pral fè sa. Se sa k fè w wè tout bagay sa yo ap pase nan peyi an, se men Bondye ki sur la terre pou l ka.